Bonjou, bonswa. Sa pral depann de lè ke w ap gade videyo sa. Non pa m se Carlo Moise. Deja konnen deja, ou menm si ou konn gade videyo m sou TikTok, sou Facebook, sou YouTube. Ha, anpil tan ke dèske m pa monte sou YouTube, m pa monte sou Facebook, m pa monte sou whatever sit lan, akoz mwen te an pakou. Kisa li jodi an espesyalman mwen fè videyo sa pou moun ki pa gen bon enfòmasyon de Tapacho la. Mwen pral esplike nou nan videyo sa kòman sa ye. Se pa moun k ap di sa mwen menm mwen viv, paske aktyèlman la m ap viv Tapacho la tou. Ok? Gen moun k ap voye moute, li wè moun ap di, li di, mwen menm mwen pa konsa. Sa fè m poko ka montre nou prèv, se paske nou konnen sistèm ayisyen an, yo plis wè lè blan ap fè videyo yo, ou menm ou pa kapab. Li trè difisil, ou ka gen pwoblèm avèk yo, lè konsa ou menm ou koul ou dwe mayo, men m ap fè tout estrateji pou m vin ansanm avèk yon videyo pou nou. Mwen pral esplike nou kisa ki lakoz Ayisyen ap soufri anndan Tapacho la. Gen plizyè tip de bagay, m ap esplike kèlke ladan yo. Paske m pa pral antre nan twòp. Nou tout konnen, nasyon nou an se yon nasyon ki enpasyans, ki pa gen pasyans nan whatever sa n ap fè, e ki pa ka tann. Konprann sa m vle di nou an? Sa vin koz tou ou menm, mwen menm, yon lòt ap soufri. Premye bagay lan, nou pa gen pasyans lakay nou. Nou pa gen pasyans, nou pa ka tann, konprann? Nou tout vle ale yon sèl kou, tout sa yo ki koz. Ou gen dwa gen yon pitit ou, yon frè w, yon kouzen w, yon zanmi w, vin Tapacho la la, l ap soufri. Sa ki pi enpòtan, m pral antre ladan l. Sijè ki pi enpòtan. Kisa l ye? Gen anpil Ayisyen nan Tapacho la la, kisa yo fè? Yo lwe kay, yo lwe kay la nan men blan, yo relwe Ayisyen parèy yo. Sa se yon abi, ou menm podyab ou pa konnen ou fenk vini. Moun nan di w kay la 2000 pèso, 3000 pèso, ou oblije bay li, epi moun nan ka lwe tout kay la pou 3000 pèso, e li lwe yon ti pyès ladan l pou 3000 pèso, 2500 pèso. Sa se yon abi. Sa se premye rezon Ayisyen ap soufri. Mwen menm mwen pa pran ladan l, mwen pa pran nan bagay sa, mwen lwe kay mwen nan men pwopriyetè, mèt kay lan. Men Ayisyen yo, sa vin koz nou vin nan yon sitirasyon, tout kote nou pase pa bon pou nou. Tout peyi nou pase pa bon pou nou. Tout moun bezwen fè kòb sou do Ayisyen, kit se blan, kit se nwa. Depi w se Ayisyen, tout moun bezwen pwofite w. Menm si se Ayisyen parèy ou, li bezwen pwofite w. Pa mande Bondye ke ou pa pale espanyòl menm, yo pwofite w nèt. Ou pa tande menm, yo pwofite w paske ou pa ka fè okenn, ou pa kapab revandike pou tèt ou. Se sa k fè m ap di, yon moun ki pa pale espanyòl, ki pa tande espanyòl, li soufri anpil. Soti depi premye peyi li te travèse a, li kòmanse ap soufri, Ayisyen ap fè kòb sou tèt li. Mwen menm, pou gras Bondye, m tande, m pale. Si yon moun mwen ba w pase sou mwen e mwen vle, m pa vle fè diskisyon, m ba w pase paske m bezwen soti tèt mwen. Men m kapab revandike pou tèt mwen. Ok. Premye rezon m bay li deja, se paske nou pa gen pasyans. Dezyèm rezon, kisa li ye? Se lè Ayisyen an parèt l al lwe kay lan, li relwe w. Sa se dezyèm rezon an. Twazyèm rezon an, blan an parèt, li di w bon, jodi an l ap chwazi, l ap pran 400 moun, pa egzanp, pa jou. Pandansetan li di w l ap pran 400 moun pa jou, E tandiske anba a gen plis ke 10,000 moun. Anba a gen plis ke 10,000 moun, 15,000 moun. Youn pa kapab tann. Nou tout bezwen al yon sèl kou. Non, li pa konsa. Mwen menm tou, m te al anba tou. Men lè m wè bagay yo, bagay yo myèl. Bagay yo vrèman myèl e nou pa kapab tann. Nou pa kapab tann, tout sa se pwoblèm. E pa fòt yo podyab. Gen moun k ap dòmi anba pon an. Gen moun k ap dòmi nan stad la. Se yon bagay ki vrèman konplike. Genyen ki te gentan remèt kay. Se yon bagay ki vrèman, kòmsi, Ki vin yon fason la, Ayisyen ap soufri tou de bò. Ou menm ki gen pou vini Tapachula la, mennen bon enfòmasyon pou konnen kisa w ap fè. Mwen pa pral di w pa vini. E m pa gen dwa di w pa vini. E m pa gen dwa di w vini. Men, bagay yo pa fasil. Kòm kounye a vin gen yon lòt bagay yo mete la, omwen moun k ap vin dèyè yo, ki pral gen plis aksè ke nou menm paske yon moun ki vin dèyè aktyèlman la, li tou pran liy nan chans pa l la, li la, li pa depanse anpil kòb isit la la. Men yon moun ki fè 4 mwa, ki fè 5 mwa atè a la, ki fè 6 mwa, moun sa yo kòpè, yo pase. Konprann? Yo pase kòb nan men yo. Ou menm k ap viv an Tapachula. Lè w wè ke ou yon kote, y ap fè yon bagay, si w wè, m te kapab di w, tout vle ale tiye tèt ou, kite yo ale, jou pa w la poko rive. Paske nasyon nou an se yon nasyon ki pa gen pasyans. Ok, yon lòt tip m ap antre ladan l ankò. Sa k plis kreye dezòd yo, moun ki plis kreye dezòd yo, se moun ki gen biznis yo. Moun ki gen biznis yo, ki plis kreye dezòd yo. Oubyen tou m te kapab di moun ki, m te kapab di, kòman m te kapab di sa? Yo plis di se rasta. M pa pral kritike yon rasta. M pa pral kritike rasta. Paske yo nan yon nesesite tou, yo bezwen ale tou. Men moun ki plis ap fè dezòd. Lè yo di ranje fil, ou wè moun nan pa vle kanpe la, li fè yon tapaj. Tout sa se moun yo di se moun ki gen biznis yo. Mwen menm mwen pa konnen yo, paske m pa vle kay nan men yo. Men yo di m, gen moun k ap pale yo di se moun ki gen biznis yo, biznis kay yo. Konprann? Enben sa vin koz kounye a, ou menm w ap soufri. Pa egzanp, avan yè m anba, direktè imigrasyon an te pale ansanm avèk nèg yo. Kisa l di? Lè yo vin vandredi an, lè yo vin wè ke pa gen yon grenn bis ki ka deplase avèk yon grenn Ayisyen. Kounye a nèg yo t ap pale ansanm avèk, yo te poze l kesyon, yo di pou ki rezon ke yo pa ale avèk Ayisyen. Li di Ayisyen yo pa antant yo ditou. Ayisyen yo pa gen tèt ansanm. E se verite. Tout sa se verite. Paske li di Ayisyen yo pa gen tèt ansanm. W ap wè Afriken yo, Afriken yo di yo fè yon liy, yo rete nan liy yo. Kiben yo di yo fè yon liy, yo rete. Lòt nasyon yo fè yon liy, yo rete. Men liy Ayisyen an pa ka rete dwat. Yo parèt, yo rele liy a timoun. Tout kouri vide. Yo parèt, yo di tout moun al chita. Yo di y al chita, y ap wè si yo ka fè 400 moun pase. Laverite, majorite te chita. Men gen anpil nan yo, yo vin kanpe devan. E tandiske gen chèz pou moun nan chita. Konprann? Ebyen, lè blan vin wè sa, kisa l fè? L al nan Afriken. Li bay Afriken yo kat, fè tout Afriken yo ale. Epi Ayisyen menm rete la. Tout Kiben ale, Ayisyen menm rete la. Venezyela ale, Ayisyen rete la. Sa k lakoz sa? Se menm nou menm Ayisyen. Mwen konnen gen moun la, lè m fini, ki fin wè videyo sa, k pral joure fè pil pale anpil. Yon moun ki tapachula ka di reyalite sa. Yon moun ki tapachula kapab kite kòmantè. Si te fèzè m fè, si te manti m fè, bay verite a. Si w te nan stad olenpik lan. Gen moun mwen konnen podyab k al dòmi. Depi jou yo kòmanse bagay la. Jis alò jou moun sa yo la. Mwen menm mwen gon patnè m ki anba a. Depi menm jou an. Premyeman yo te nan imigrasyon, imigrasyon voye l nan stad olenpik. L al nan stad olenpik. Jiskesi l la pi rèd. Dòmi, l ap manje. Li pa ka benyen byen. Li pa ka manje byen tou. Pa egzanp, lè w achte yon manje 50 pèso. Ok, li pa fè anyen pou ou. Ou achte yon manje 50 pèso. Ok, ou fin manje l. Pita fòk ou jwenn yon lòt ti bagay ankò. Anvan w dòmi ankò, fòk ou jwenn yon lòt ti bagay. Maten, fòk ou jwenn yon ti bagay. E w ap achte dlo. W ap achte dlo. Konprann sa m vle di w lan? Kòmsi tout sa se yon sitiyasyon ke se menm nou menm ki lakoz. Konprann? Se menm nou menm ki lakoz. Se sa k fè ke m ap di yon moun k ap viv Tapachula, kapab di sa m ap di an la. Kapab demanti m nan sa m ap di an la. Konprann? Mwen pa vini pou m fè hit sou Facebook, paske m te fè hit deja. Ou konprann? M pa vini pou m fè hit sou YouTube. M pa lage sa sou YouTube pou m fè hit. Paske chanèl mwen te kòmanse, m te vin kanpe sou l. Men monchè, m te kapab di nou bagay lan, li vrèman konplike. M pa pral nan di yo di, yo di. Mwen menm mwen vi sa. Mwen wè l a je m. Mwen te la. Konprann? E m panse ke pi devan tan, nan pwochen videyo ke m ap fè an, m ap vin ansanm avèk videyo pou m pwouve nou ke mwen la mwen menm. Se pa moun moun nan rete lakay li la, li inikman wè yon imaj, li inikman wè yon imaj, li kouri pran l, li lage sou Facebook. Non, mwen menm mwen pa fè sa, paske mwen vi, mwen plis renmen pou m wè ak je m, pou m bay li jan l ye a. Ok, se te zanmi pa w Carlo Moïse. Si w bezwen plis enfòmasyon sou sa, m ap vin ansanm avèk plis enfòmasyon pou ou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. Ede m sipòte chanèl YouTube mwen an. Malgre m wè l an bès la aktyèlman la, li tonbe, chanèl mwen tonbe. Ede m, Bondye ap ede w tou. Au revoir, n ap wè nan yon lòt videyo.